Bonjou tout moun, kòman nou ye? Se zanmi w Loto Dekabès. Tande ak wè se de, gon ti pwovèb ki di w tande ak wè se de. Si se mwen ki di w, petèt ou pa kwè m. Men si se mèt koze a ki di w, petèt ke w a konprann ki travay n ap fè. Ann gade ansanm, sa vle di gen kèlke temwanyaj m ap ba nou, men konsa tou gen moun ki ban mwen posiblite pou mwen pibliye temwanyaj yo, konsa tou genyen tou, yo, lè yo kankou yo fin gen kit yo, m pa konn doulè yo, kòmsi yo pa konn doulè m, m pa konn doulè yo, m pa konnen kisa yo devni, si y ap byen pase, si yo p ap byen pase, men gen ki pa bay, ki pa menm di anyen menm, y ap jere koze yo. Alò, gen kèlke moun ki fè esepsyon an pou ka kankou kore travay la, fè travay la avanse. Alò, nou pral tande ti zanmi nou sa la a. Ok, li menm menm, m kwè se Gwadloup li te ye, mwen te chipe li, mwen te chipe pou li, m gade koli la livre, sa se tracking number m voye pou li. Ok. Sa vle di m te chipe pa FedEx pou ou, ou menm ki nenpòt kote ou ye an, mwen ka livre w, mwen di w sa. Ok, li yo livre li le 27, sa vle di yo livre le 27 fevriye, epi nou ka wè, Capesterre Belle Eau, ok? Se kòm sa, se Gwadloup, ok? Sa vle di, li menm, li, yo livre l, ok? Ann gade pou nou wè, la, se swivi n ap fè, se tout etap sa yo, wi, timoun, se tout etap sa yo n ap fè avè w, wi, lè w wè ke ou antre nan VIP a, nou fin bat kat la pou ou, aprè sa, lè nou fin konprann pwoblèm ou an, Kounye a, n al chache ki kit k ap bon pou ou, pou n debloke sa w bezwen debloke an, epi pou nou chipe l ba ou. N'oublie pas m di w konsa depi w Etazini, Kanada, n ap chipe l ba ou gratis ti cheri. Ou gen dwa pase sou sit la, w peye menm. Lè w rive sou sit lan, w a chonje m di w konsa, lè w wè kado yo sou sit lan, se pa kado yo w pral peye, se VIP 3 mwa w ap peye. Ok? Epi nou ka ba w kado a. N ap ba w kado a depandaman de sa nou wè nan kat la. Depi w fin peye nou bat kat la pou ou, n ap voye kit la ba ou gratis ti cheri depi w Kanada, Etazini. Si toutfwa ke w yon lòt peyi, bon a se moman la w ap peye frè shipping nan. Ok, sa vle di madam sa li menm, nou te fin bat kat la pou li, epi nou di l men, di l men ki kit, men ki kit m ap voye ba li, tou sa. Ok, sa vle di nou swiv. Lè nou fè tout bagay sa yo. Ok, kounye an la, li resevwa kit li, nou te wè li te resevwa l. Lè l resevwa l, li di m li resevwa l, tou sa, li voye videyo, men kisa l jwenn, ok. Epi pa la swit, m al esplike l kisa pou l fè, ok. M esplike l kisa pou l fè, tout bagay sa yo. M ale. Oh, ok, dakò, m wè ki Florida. Ok, nòmalman, w ap kòmanse jodi an. Lè w ap kòmanse jodi an, w ap limen, w ap limen balèn nan. Dlo Florida ou wè a, w ap annik mete li nan yon bagay ki konn flite yo. M pa konnen, bagay ki konn flite yo, wi. M pa konnen, yon ti boutèy epi kounye a w ka mete ladan l, epi kounye a w mete l ladan l pou w ka flite l. Paske nòmalman, dwàn nan pa t asepte m te voye sa ki gen spray a pou flite kay la. M oblije se sa m te voye, kounye a men w ap chache yon ti boutèy kote w ka flite yo. Kounye a w ap mete ladan l pou w ka flite kay la avè l. Ok, ou ka flite chanm ou, flite kay la avè l. Epi balèn nan ou menm w ap limen li le swa, lè w deside an, lè w pral benyen, epi aswè a kite l limen tout limen. Lè w pral benyen fè demann ou, pa bliye fè demann. Nan savon ou gon demann. Gon bagay ki mande pou mande èt inivè a pasaj, ou konprann sa m ap di w la, li an espanyòl, an anglè, men sof ke sa l di an, li di konsa, e pou ou mande èt selès lan pou l ba w pasaj, pou finans ou pou reranje tout finans ou, tout bagay sa yo. Epi savon sa se li menm ou pral benyen pandan 7 jou yo, san lòt savon ankò. Epi aswè w ap kite balèn nan limen bò kote w, bò kot tèt ou, men fèt atansyon pou pa bay kay la dife. Epi ti pafen an ou wè ki gen wouj e vè lan, se pafen pou pafime kò w. Ou gen dwa pafime kò w, w ap sòti avè l, nenpòt sa w vle avè l. Ok? Sa vle di kit sa se kit pou atire lajan. Sof ke sa ki gen Florida se pou flite kay la, men sof ke fò chache yon flit, bagay ki gen, ou konn wè, ou konn vann yo, ou konprann, ti bagay pou flite, ki ka pèmèt ou flite pou ka asperje kay la, ok? Ebyen dakò, merci beaucoup, m ap kòmanse l, m ap kòmanse l jodi la. Ebyen dakò, m ap kòmanse l jodi a menm. Ebyen dakò, mèsi, mèsi beaucoup. Bonswa DG, bonswa DG, ça va? Mezanmi humm DG m sezi wi humm m di monchè m oblije m oblije voye yon mesaj ba ou pou m rakonte w bagay sa. Menm jou ou wè kit mwen an rive a, Ou te di m kòmanse l, mwen kòmanse l. Mwen kòmanse kit la, m al dòmi. DG mwen leve, non, mwen fè yon rèv. Mwen wè yon pakèt moun, jèn timoun, gason, granmoun. Mwen di kèt, sa se 39. Yè maten m leve m jwe l. M pèdi. Enben DG, yè swa m jwe l, m bon nan 39 la. Paske lè w fè yon rèv, lè w jwe rèv la maten ou wè l pa soti, ou oblije jwe l aswè. Mwen, lè m fè yon rèv, m ka jwe l pandan 2 ou 3 jou. Yè swa ankò DG, m al benyen ankò m dòmi. Hehey! M fè yon rèv ankò maten an. Rèv la m fè a, m wè se mwen menm avèk 3 sè mwen avèk yon ti pitit fi. M di mesye se 13 wi, 13 31. Epi m wè 2 zanmi gason m ankò avèk yon frè m. M di sa se 12 wi. Hehey, m sezi. Lè m gade la m wè 31 21 sòti. DG menm lè m pa fè gwo afè, se eseye m t ap eseye, ou konprann? Se eseye m t ap eseye, men bagay la bon. Bagay la bon wi DG. Mèsi anpil DG. M vrèman felisite w. M vrèman felisite w. Pase apèn 2 jou depi m resevwa kit la hein. M felisite w anpil. Mèsi anpil DG, mèsi anpil, anpil, anpil. M ap gade, m ap gade toujou. Depi bagay yo kòmanse mache byen pou mwen, m konnen e fò m fè yon jès avè w. Dakò? Mèsi anpil. E pou byen di w DG, m bliye di w sa. Lontan lontan m pa fè rèv wi. Lontan sa m pa janm fè yon rèv. M pa janm fè yon rèv. Lontan m te konn fè rèv. M konn fè rèv. M rete konsa m pa janm fè rèv ankò. M ta gen 1 an, 1 an ou plis ke 1 an depi m pa fè yon rèv. Men m te konn fè rèv souvan souvan. M pa janm fè rèv. M rete m pa janm fè rèv ankò. Men se depi lè w voye kit la ban mwen an. Monchè sa fè 2 rèv mwen fè ok e rèv yo mache. Ok. Wi DG se sa m wè la mwen jwe l mwen jwe 13 31 mwen jwe 12 21 an mwen jwe l e m marye l m pa marye l pou gwo lajan m marye l pou 2 ewo e m fè 531 513 la osi e m fè yo a 2 ewo. Konprann? M fè yo a 2 ewo. M pa jwe pou gwo lajan paske m te di m ap eseye, m ap eseye. Men m bon ladan l. Dakò? M bon ladan l DG. M pa t regrèt m te rankontre avè w non sou rezo a. M pa t regrèt m te rankontre avè w sou TikTok. Dakò? M pa regrèt. Ok? Ok dakò ma dakò dakò madam m pa konnen si tout fwa ke wap ka ban mwen feu vert pou mwen pibliye temwanyaj sa pa bliye lè w temwanye mwen pa mete nimewo telefòn ou make sure ke mwen bare mwen bare sou foto w so ke se sèl vwa w yap kap tande nòmalman depi moun nan antre nan vip mwen mete yon kòd nan non l kòd 4 dènye chif nimewo telefòn nan pou yon moun pa wè nimewo telefòn ou. Sa vle di epitou mwen bare foto w. Si sa pap deranje w pou temwanyaj la, paske se yon bèl temwanyaj li ye, wap fè m konnen, map ka pibliye l sou paj lan. Men soke pap gen moun kap wè vizaj ou, pap gen moun kap wè telefòn ou. Ok, wap fè m konnen, mèsi. Ah DG m pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm, dakò? M pa gen pwoblèm ou mèt fè sa. Paske se yon laverite l ye. Dakò? Se yon laverite l ye, lè bagay la bon pou ou fò w di l bon. Ok? M pa gen pwoblèm ma chérie, m pa gen pwoblèm. Okontrè se ou menm pou m remèsye. M pa gen pwoblèm. Dakò? Ou mèt fè l.